Apa w te la menm, ou pa fè m siy menm, ou la lontan. M gen news pou ou, papa. Kòman, m anndan, monchè, ou konnen m anndan la menm, gon bagay m t ap fè sou òdinatè a. Sa k pase menm? Baz, maten an, m devan bò lakay la, m jwenn yon ti manmi, m tou kraze menm lè a. Tou kraze. Kraze, kraze menm. Bèl ti bagay menm, swè manmi an piti. Yo, koupe tèt menm. Manmi an bèl menm. Yo, m di yon pawòl ki funny menm. Si w vle m ap ba w nimewo a menm. W ap tou, yo, wè si w gen nimewo a, w ap tou kraze baz. Tou kraze. Monchè, ou konnen, m jis tankou, mouvman kraze sa menn, se yon mouvman, m wè l pa fè sans, m wè l pa, m wè l pa fè sans, tankou chak fwa ou rive yon kote, ou jwenn yon jèn fanm, ou kraze, ou pase la, ou kraze, ou pase la pou w kraze, m wè l, se pa yon mouvman ki nòmal pou yon jèn gason. M pa ba w manti, m pa ba w konsèy. Baz, non monchè, pa di sa. Bon m di w yon pawòl. Monchè, m vin la menn. Nimewo a m pot ba w la menn. Non, ou pa bezwen pèdi tan w. Ou pa bezwen pèdi tan w. M di w pa bezwen pèdi tan w monchè menn. Baz, wè pou wè l. Mwen pa nan mouvman sa menn. Tankou m ta di w bon, men se jèn gason yo, se jèn gason yo. Nou youn ka bay lòt yon konsèy. M pa pral janm ba w konsèy pou w mache, tankou m ta di w, chak kote w rive w kraze yon fi, chak kote w rive w kraze yon fi epi w fini. Non monchè, m pa ka ba w konsèy sa monchè. Non, li pa bon monchè. Li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Mwen menm, m wè jou avan w menm. M wè jou avan w, m gen laj pase w tou, m ka ba w yon konsèy. Yon zanmi se sa, fò w ka bay yon lòt zanmi yon konsèy ki bon. Oke? Yon konsèy se aprann ou a lese. Mache kraze a l pa bon, l vrèman pa bon. Lè w mache chak kote, non l pa bon. Baz, ban m di w yon pawòl, ou wè semèn ou pa t wè m? A New York m te ye piti. M brize New York, konnen brize m kraze l. Kraze New York piti. Li pa bon. Jounen jodi a, tankou m ta di w, li jounen jodi a, kit se bò kote fi, kit se bò kote gason, we need to stop. Nou dwe pran yon brek avèk jan de bagay sa yo. Se vre, bò lakay nou, nou gen anpil pwoblèm tou. Men, konsa tou bò kote fi yo tou, yo bay menm pwoblèm la. Jan ou menm w ap di w ap mache kraze a, konsa tou ou jwenn gen de fi ki di yo mache kraze tou. Ou konprann sa m di w? Pa gon kote m pa fèt non menm. M Nepoz, m Fòk Mayès, m Miami, m Fò Lodèdal, m tout kote. Li pa bon monchè, li pa bon. Li pa bon. Li pa bon. Mezanmi mwen m ba w konsèy mache kraze a li pa bon. Ou konprann sa m di w? Li pa bon. Li pa bon. Baz, wè ti fanm maten an, si w wè l piti. Ebyen, renmen avè l, mennaj ou, swiv li, gen dwa pa antisipe sou li, swiv li, epi si w wè l bèl konsa. Non monchè, non monchè, m poko prè pou m renmen menm. Renmen pa fè pou mwen. Renmen pa janm fè pou mwen non. Si, bon, si chak fwa w di sa, ou pap janm gen yon ti mennaj, ou pap janm gen. M poko konnen, pa nan moman sa monchè. Nan moman sa, non, pa nan moman sa. M pa gen tan pou renmen kounye a. Pa gen bagay sa, bagay sa yo pa fèt pou mwen menm, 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 menm. Nan moman sa piti m pap ba w manti, m ap brize. Kòmanse m kòmanse piti. Kòmanse. Mond la vire lanvè. Ah monchè, m pran yon nimewo ba w konsa menn ah. Sa w ap fè la menn? Ok, pou m di w yon pawòl. M ap ba w nimewo a, w ap just rele manzè. Non. Ah monchè, fè bagay sa non. Si se nan lojik pou m kraze tou menm jan avè w, m pa ladan l monchè, li pa bon. M pa ladan l. Jounen jodi a, jan de mouvman sa yo, yo pa bon. Yo pa bon, se jèn nou ye, lè nou eseye bon. E wè w pa wè manzè. Ou wè, bèl timoun, bon bagay. Ok, so, poukisa w pa swiv li, ou ka petèt fè yon ti renmen avè l. Misye toujou nan renmen menn. Sa ap renmen an menn. Misye toujou yon sèl pawòl renmen menn. Baz, m pa nan renmen. Renmen pa fè mwen. Ban m fè yon blag ki funny piti. Ou konnen, m te lekòl Nepoz. M te nan high school. Te gen yon ti fanm menn. Ou wè jan w te ye a, m te konsa tou lontan. M te konn ap toujou di renmen, renmen menn. M te renmen avè l. Ou konn sa k pase a? Yon patnè pase m, li fin a manzè mwen. Epi lè bagay la vin ap pale menn, epi m di a pa vre menn, mennaj mwen pap janm fè m bagay konsa. Lè nèg yo montre m videyo menn, se fann li pou mwen. Wi men se. Apre, wè, apre sa menn, renmen fini pou mwen. Mwen menm m ap mache brize tout kote. Wi, dèfwa sa rive, dèfwa se yon sikonstans ki konn fè yon moun aji menm jan w ap aji a, menm bò kote fi a tou. Men m panse au fil du temps, w ap fini pa jwenn. Non monchè. W ap fini pa jwenn yon moun ou renmen, ou damou. M rete kwè sa. M pa kwè moun pou m renmen an l poko janm fèt. W ap jwenn, w ap jwenn. Non monchè, l poko fèt. Poko janm fèt monchè. Janm fèt, never. Poko janm fèt menm. Pa renmen m renmen. M pran nimewo bay nèg la, l ap preche m.